Kòman w ye, Pati? Nou la. Sa w ap fè? M poze. Anfòm? Anfòm wi, m kòman ye? Anfòm wi, nou ka fè ti chita? Nou ka fè ti koze. Nou fè ti kras wi. Sa k ap fèt menm? Anfòm men nou la, nou poze. Bèl moman m pa tande w non. Ah, mwen la. Avan yè m t ap rele w, mwen m pa t jwenn ou. Non. Sa k pase? M pa t la, telefòn nan pa t gen chaj. Wi. Men sa k mennen w la menm? Bon, ou konnen, jodi dimanch. Fè ti mache? Fè ti mache nan lari a. Pou wè sa k genyen. Sa k ap fèt menm, sa k rete? Ah, nou la nou poze. Kòman aktivite, fanmi? Anfòm, anfòm, anfòm. Tout bagay trè byen? Anfòm, anfòm, Jezi. Kontan sa. Kontan sa. Se pa ri. Wi. Non, lè w di tout bagay anfòm, li byen, li trè byen paske lè gen pafwa ou ka gen kèk fanmi ki gen kèk ti pwoblèm. Non, yo byen. Enpòtan. Yo byen, ou menm. M anfòm. E madanm, madanm, mennaj. Mennaj. Bon, e moun sa yo pase, yo pase yon ti jan lwen m paske m gen bèl moman la mwen madanm nan nou te separe, bon, jiska mentnan. Malajè sa fè depi lè m te wè w sou lari a, bon, ou te vrèman enterese m, wi. E m toujou ap priye tou, m di si Bondye te ka lage w nan men m, li t ap posib pou mwen, e petèt m te ka kontinye yon lòt vi ankò. Wè, m te di w la. Men sa poko posib. Non, li gen dwa pa posib. Li gen dwa pa posib, men gen dwa nan panse li posib. Wè, m di w la paske depi m kontinye pèsevere kanmenm, m kwè yon dat kanmenm. E Bondye gen dwa pale nan kò w e di li lè li tan. Bon, ou panse ou ka jere m? Bon, si te pou jere, e pa janm gade lòm sou laparans. Ou si sa? Non, pa ditou sa. Pa janm gade lòm sou laparans. Afè jere a, e se menm jan w ap di m si m santi m ka jere w, se menm jan tou, èske w panse w ka jere m tou? Non, fò m mande si w ka jere m. Bon. Mwen, an di pwoblèm mwen anpil, ou pa ka jere m. Bon, pa gen moun ki pa gen pwoblèm. Nan lavi a, tout moun gen pwoblèm nèt, an jeneral. Ou tande? Pa gen moun ki gen pwoblèm ki plis ke yon pwoblèm, men tout moun gen pwoblèm. M pa kwè w ka jere sa. Non, men sa gen pa ka jere, ki pwoblèm pa. Pa fè m ri, m pa ka ri. M pa kwè w ka jere bit sa non, men. Sa gen. Bit sa frè m, m pa kwè. Depi m ta di w yon ti kal ladan l, w ap kouri. Oh! Hey! Pa di sa fò. Ebyen, bon, sa m ta di la ankò, si kè m te disponib, kisa m ta di? Ou ka ban m anpè ladan l? Non, m ka di w, m ka di ti kras toujou. Ou ka, non, anvan w ban m ti kras la tou, e, paske, èske anvan ke m ta, pou m ta nan chemen ansanm avè w, kòmsi nan chemen verite a, E paske pou pa di m, si m pa t ap mennaj ansanm avè w, pou pa di m se paske w ap ban m pwoblèm, sesi lòt bò, ki fè nou pa mennaj. Non, wi, yon kesyon m ap poze w. Tankou mwen menm la, èske w sispèk ou ka jere bil mwen? Bil ou? Telefòn mwen, kay mwen. Èske w sispèk ou ka jere bagay sa yo? Bon. Mwen si m gon nèg fò li ka jere tout sa yo, si w pa ka jere l ou pap ka la. Bon, e m kwè kanmenm m ap ka jere. Ou si sa? M ap ka jere w. E m ap avanse avèk jere. Ebyen, paske si w ka jere, ay panse, epi nou pa gen pwoblèm. E vre. Paske mwen m pa pran moun, m pa pran kokorat. Non, m pa. Ki ka dispanse. M pa anbarase pye non. Non, m pa anbarase pye. Se si m te anbarase pye ou, m pa anbarase pye, e m kwè pwoblèm yon fi, e pa konn gen pwoblèm pase sa. Paske mwen m fè eksperyans lan deja. Non, gen moun nan ka di w wi, epi di 8. Se pa wi di non, 8 li di. Non, kanmenm. Paske gen sa li depi fin rive kote li bezwen rive a, li fin ak tout bagay. Non, e pa sa. E pa sa ki mwen m pa bezwen yon moun kòmsi pou enterè w genyen. M plis renmen yon moun e pou nou ka fè yon vi ansanm. Pa gen pwoblèm. Dakò? Dakò. E kòm m ap kontinye pèsevere, m ap kontinye ekri w. Panse sa m di w la. Afè bil la? Non! Si w ka jere. Sa ti pwoblèm yo ye. Ti pwoblèm. Pa devan m. Ti pwoblèm sa yo m ap rezoud yo kanmenm. A ben, ok, pa gen pwoblèm. Se pa paske mwen m bezwen yon moun m fè yon vi, pa paske m ke m pou paske m bezwen w pou yon jou sa fè m di w sa non. E pa pou yon jou m di w sa tou non. A men se la, se konsa l ye. Mwen menm m ap ka kontinye jere ka pa w la epi pou nou ka kontinye viv ansanm. A pa gen pwoblèm. Dakò, m kontan wè. Ebyen, ni mwen tou wi. Ke Bondye pale nan kè w yon pwochèn fwa ankò lè nou wè. Ay panse sa m di w la. W a ban m repons. Pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, dakò. M ale. Ok, dakò. Mesye o, kote mesye sa soti mesye? Jan m gen kay pou m peye, bil telefòn mwen, limyè, tout bagay, hey, m sove. M ap met cho m wè kòman bagay la ye. N ap gade pou nou wè. Ebyen papa, sa bagay yo ye wi. Yo patizan. Sa nou pa bagay yo non zanmi. Mwen la nan fèm nan. Monchè, depi maten m nan fèm nan la, m wè chita la, m di byen fon rive sou ou. Pa gen pwoblèm non. Sa m kapab ede w? Bon, mwen menm anlè yo, nan peryòd yo se peryòd chalè Chili ye. Epi, nèg ap chèche kèk ti kote ki pi fre. E mwen la, anndan la vrèman fre. Isi a gen bon ti frechè wi. Mwen se kote nèg. Depi lè zaprèmidi, depi lè zaprèmidi isi la m toujou poze m la. Jis la se la. Vale. An bagay yo la. Bon, men gen. Nèg zòn nan ye. Wi, nèg zòn nan. Gen anpil tan nan zòn nan isi la. Se m gran nèg zòn, se touris mwen ye. Touris m ap vizite ti zòn yo, pou m wè kòman bagay yo ye, ou konprann. Non, fò w vizite, paske depi w rive yon kote ou pa konn kote a, fò w mache tou. Ou pa konnen di yon mache a, ou pa jwenn moun. Wi, se yon nèg ki pou oryante w. Wi, fò moun ki pou oryante w. Fò nou ka fè ti chita epi nou pale. Kòman sa ye? A, m pa di w kòman ankò, m se Michel. Mwen, m se Denis. M se Mika. Mwen, m se Dede. Ah, ok, ok. Mwen, m se Dede. Kòman bagay yo fonksyone nan zòn nan menm? Ah, kòman bagay yo la? On jou nou bagay yo nòmal, on jou yo pa twò bon. Ou konn kòman peyi a ye. On jou la bagay yo gen dwa byen woule la, aprè demen, bon, gen lòt ti fason la, ou konprann? Ki aktivite ou mennen menm? Mwen, sa mwen vle, mwen travay. Chak jou m leve, m al travay. Travay m ladan l pa rete m twò mal. M degaje m kanmenm nan peyi a. Paske mwen m poko gen biznis. Ou konnen tout fwa se sèl travay w ap travay, ou poko gen yon bagay dirèk, anfen, bagay yo manke mache. Pa mache nan jan yo ta dwe mache. M pa gen pwoblèm non, m kontan rankontre avè w la non, paske yon touris la, depi touris antre nan peyi a, ka panse mete kèk bagay. Bon, ou konn se sa n ap chèche, se sa n ap chèche paske se kote k ap fè nou pi byen, kote biznis yo ka pi byen mache, se tout sa yo n ap chèche. Wi, se sa. E otrefwa pase yo, m te kontre avèk de bèl, de bèl medam m t ap pale avè yo. Bon, mwen tande yo zanmi m. De bon bagay. De bon bagay. Kanmenm m panse yon lè si mwen avè w ta gen kenbe kontak, e yon lè kanmenm m ap prezante w yo, w ap wè yo, w ap konnen yo kanmenm. Petèt ou ka rekonèt. Non, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm, non. M toujou fè ti mache nan zòn nan tou, epi toujou fè blag ansanm avèk yo tou, men ou konn. Ay nèg pa ka rete san fri, ou konprann. Fò w bay blag tou. Men kòman zòn nan fonksyone menm? Èske li pa gen, paske jan m di w la, paske m toujou gen de bèl ti zanmi m nan zòn nan, èske zòn nan pa gen pyèj ladan? Non, pa gen pyèj, pa gen pyèj. Kòm ou konnen pa gen kote ki pa gen pyèj. Men pa gen pyèj jan w konnen. Ou konprann? Paske zòn nan li pa twò mal, zòn nan ti jan trankil. Pa gen pwoblèm, pa gen twòp pwoblèm, anpil pwoblèm nan zòn nan. Yon ti jan trankil nan zòn nan. Ou wè tout moun sa, ou wè kouman peyi a ye. Sa yo la se. Vrèman, vrèman. Yo chita, chita yo la, ap pran lès kò yo la, nan moman. Se konsa l ye paske depi. Ki jan de travay ou fè menm frè? Non, ti biznis la, ti bòlèt m ap vann la raz. Li pa rete m twò mal non. Paske zòn nan yo te bezwen yon bank nan zòn nan, anpil moun ap achte. Anpil moun achte bòlèt. Mesye yo? Ak gen la frè. Oh! Jojo. Oh! Dede! Kòman yo la menm? Sa k ap fèt frè m? Ou konnen trè byen papa. Sa k gen? Ou konnen nèg la fè ti koze la. Sa n ap fè la? Ah, ou konnen m apèn rankontre zanmi sa la. Se touris li ye, l apèn antre nan peyi a. Ok, enpòtan, enpòtan. Non pa m se Jojo. Mwen se Mika. Ok. Zanmi sa, nou jan m wè nou pale la, se de zanmi nou ye mesye. E misye se bon zanmi m. E nou konn travay menm kote e plis tou, aktyèlman nou anplwaye menm kote. Ah, ok, ok. Misye gen yon bon lèt. Bon, jodi a lib, m pa konn ki sa k pase w la jodi a. Mwen pran yon ti vakans. Yon ti jou lib jodi a la. Mwen pran ti frechè la. Ou konn chak jou pa ka chita nan afè travay la tou. Li enpòtan pandan w pran yon ti jou a tou. Paske lè w fè ti mache a li enpòtan ou wè sa k ap pase. Bon, si m pa t fè ti mache sa la, m pa ta rankontre zanmi sa la. Non. Paske chita lakay la pa konn bon pase sa non. Kanmenm se kòb ki pèdi jodi a men kanmenm mache a enpòtan. Non, konnen, fò w bay ti bwèt. Enpòtan wi. Frè mwen se sa, zanmi m bezwen menm pase m pa ka sèl rive nan yon peyi m sèl nan vant mwen nan yon peyi konsa. Sa fè bèl moman w ateri bò isit. Monchè, m gen bon ti tan nan vant mwen wi. Gen bon ti tan, jan jodi a nou pran ti tan nou vin fè vakans nou an mwen menm tou. M tou pran tan m moman sa yo pou m fè vakans mwen tou. E sa ka rive lòt semèn yo nan mwa desanm nan kanmenm m prale. M gen kèk bagay m al jere. E tout fwa m fin idantifye kèk pozisyon k ap bon pou nou, pou nou fè kèk bagay, ebyen se lè sa n ap ka fè. Men l ap enpòtan paske tout pafwa ou gen panse pou fè kèk yon biznis, li vrèman enpòtan paske biznis lan li menm ladan se ladan lajan ye. E chita travay tout jounen an, li pa gen okenn enpòtans pase sa. Men lè w fè biznis lan li vrèman enpòtan. Sa fè. Men nan ki peyi ou t ap viv? Bon, monchè, m te Etazini. E mwen vin rantre Chili la. Men m jis ta, m ap mande enfòmasyon pou m konnen kòman peyi a fonksyone, kòman, sa k fè m ap chèche zanmi pou m konekte m avè yo, pou m konnen èske se yon peyi ki bay kote, si gen posiblite pou m fè yè bagay pou m fè yo. Peyi a kòmsi depi w ladan l, e sitou m rankontre avèk Bòs Dede, e misye gen bon ti tan depi l ap viv nan peyi a. M kwè l ap di w tout sa peyi a gen ladan l, epi tou kanmenm sa w gen pou fè a, e m kwè depi se biznis li ye, l ap fonksyone kanmenm. Mache kanmenm. Ti pa ti pa. Se biznisman nou kwa sa fè biznisman. Se biznisman nou ye. N ap chache bagay ki ou ka rantre kòb rapid, ou ka rantre rapid, paske konnen gen de biznis ou fè. Lè ou fè l, ou gen dwa fè prèske mwa, 2 mwa, ou prèske pa ka rantre kòb. N ap chache sa k pi cho epi nou rete. L ap vrèman enpòtan. L ap vrèman enpòtan. Ti mesye, m kontan wè. M kontan nou pale la tou paske bagay yo, se n ap chwazi ke m ta renmen ke nou rete konekte. Nou ka toujou kenbe kontak a nenpòt lè, moman nou epi se nou menm pou nou ka jwenn, pou nou ka genyen nou kòm zanmi nan zòn nan, pou nou, si kèlkeswa sa m ap fè, nou ka oryante m. E nou ka pataje kontak ansanm a nenpòt kèl moman. Ou ka ban m nimewo w, sinon ou pran pa m nan, ou konn sa k ap pi fasil. Bon, ou mèt ban m nimewo w. Mwen se 9, pa m nan, li deja gon 9 devan. W ap mete 9 9, epi 8 8 8, 3 8. 35 50. Ou ka gen nimewo m epi n ap kominike, nan kominikasyon tou n ap konn sa k ap pi fasil n ap fè. Pa gen pwoblèm. Se Dede? Dede. Pa gen pwoblèm. Paske bagay yo se konsa yo ye. Se konsa yo ye. Se moun ki ede moun. Se zanmi pou fè, jis pou elaji kò, pou fè sa w ap fè. Wi, se sa, se sa. E ou menm Dede, kòman w ye? Pa m nan se, w ap met 9 la epi 70 25 40 05. Ebyen m ap bipe nou epi n ap kenbe kontak. N ap kenbe kontak. Pa gen pwoblèm non. Se kon telefòn ou nan men w? Pa m nan? M ap just bipe w epi. M pa konn kite telefòn lakay fasil. Non bay. Telefòn nan pa dwe ret lakay. Paske w pa konn kilè yon moun ap rele w. Jojo sa k pase menm? Ya m gentan wè. E kòman w degaje w ak lòt patwon an? Bon, nou la, ou konnen patwon an te an vwayaj jiska mentnan m pa konn sa k pase. E depi moman nou di w la, nou avè l nou pa pale non, m pa konn sa k genyen ak sa k pa genyen. E menm madanm patwon an tou, m pa wè. Pa gen pwoblèm non. Ou pran nimewo a, Ou pa bay sèvis. Mwen nimewo a. E kanmenm, ou konnen. N ap bwase paske li pa janm di m anyen, li toujou, mwen toujou depoze ti kòb la pou li mwen. Bon, patwon, sèvi nou. Li enpòtan. Mwen ti mesye, m prale. Ou prale, Mika? M prale. Ebyen. Sèlman n ap, jan m di a, n ap kenbe kontak, epi m ap rele nou a nenpòt kèl lè m prezan nan teren an. E nou ka ede m jis sa m ap fè yo pou m reyalize fè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen m ale, m lage nou mesye. Anben, nou kontan wè w. Pridan nan lari a ti mesye. N ap priye Bondye pou nou ka wè yon pwochèn fwa. Epi n ap pale kanmenm nan telefòn. Pa gen pwoblèm, dakò? N ap pran kontak, ok. Dakò. Dede, m pa pral rete la. Mwen gen yon moun m pral. M pral wè si m te ka kwaze avè l, yon ti gengenn kote m t ap fini. Ti gengenn, ti gengenn ki lè m te pa lè m te nan bòlèt la. Toujou gen pawòl a mwen. Goumen sa, wi, goumen sa. Li toujou ap ba mwen sèl pawòl pou m wè kisa k ka genyen. Bon, jodi a nou gen pou nou fè rankont nou. Sa li pral di m ak sa k pa genyen. Met pawòl non, wi. M pral rele l la pou m wè. Sa di ou konn fi yo, lè w tande w tanmen koz avè konsa, ou ka konnen se tizè fanm ou ye, ou ka pran ou pap jwenn fi. Non, ou konnen kèk moun, ou konnen moun nan e demoutre ou renmen lè l fini kale ou, lè l fin la chèche w. Men m pral bay pawòl, men m pral bay pawòl kanmenm, m konnen sa k genyen. Ah, ok. E m pral dyaloge anvan, apre sa. Si m wè m ka kontinye, m ap kontinye. Si m wè m pa ka kontinye tou, m ap tou. Non, pa prese bay vag nèt, non, ou konprann. Non, ou konnen. Ou bay kòd non. Ou rale sou kòd, lè w rale sou kòd la, moun nan li menm li p ap pran sa. E l ap konnen a entèl pa t sou bò m vre men kanmenm ou pa ka. Men lè w sou bò moun nan rapid la, e li gen dwa pa bay. Anben, mwen m ale. Pa gen pwoblèm. M kontan wè w jodi a la. Anfòm, anfòm. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Ya. M pral wè moun la. Alo. Titi chéri, kouman w ye? Anfòm? Anfòm, wi. Kouman w ye menm? Kòman fanmi ye? Kòman w di m chita? Chita? Chita. Bon, se pa chita konsa. Mwen retire valiz la la. Mwen kite la. Anfòm. Sa k gen menm? Mwen la, m poze, m pa wè menm. M pa wè. M pa tande w. Travay yo anpil. Ki mirak la m fè la, wi. Ou rele m depi talè, m chita la m ap tann ou. Bon, ou konnen, m pran ti reta nan wout la. Kòman w ye menm? M byen kontan. Mwen la, m poze. Sa k rive? M poze. M kontan wè w wi. Bon, mwen menm tou. E kòm m te di w fò nou fè rankont paske nou te pa, nou pale nan telefòn men nou pa fè rankont. Non, nou pa janm fè rankont. Se sèl lè m t al lakay ou a. Jodi a se yon jou espesyal, m di fò m. Sèl lè m t al lakay ou a, m pa t santi m alèz lè sa, ja depi lè a nou pa janm wè ankò. Ah, an nou bliye sa paske ti travay lè w pa travay t ap travay. E kòm m te rele w nan telefòn, m te di w kite travay la paske m pa travay ankò. Men m t ap panse avè w nan menm moman yo, manman m, Lova pa travay lakay la ankò, avè m ankò, m di fò m kominike avè w, m wè si desizyon pa w si w vle travay nan plas travay la. M pa gen pwoblèm. Pa depan de travay. M pa gen pwoblèm non. M ap travay. Konprann? M ap travay. E m swete ke ou ban m bon sèvis ke Lova t ap ban m yo. Bon, m ap ba w plis ke bon sèvis ke Lova t ap ba w yo. M gen anpil kòb. Paske, ah, avè bòs, avè bòs ou an afè, avè bòs ou an afè, ou pa bezwen pè afè de kòb. Ou konprann? Epi tou, ou bèl. Mèsi. E, m pa di m ap veye bèl. E, bon, ou konnen. Ou pa jalou, non? Non, m p ap fè jalou. Poze. Se ki dakò tout bagay. Mwen te pou sa, patwon. Mèt degaje w, diche fèmen. Yeah. Ap bay kontwòl. Menm lè m ta damou tou, p ap gen anyen non. Non, pa gen pwoblèm non. Pa bezwen. E, bon, nan jou la m gen machandiz, an nou di ki tou pre. Ou konprann? Paske w te jou la yo ban m yon apèl, e machandiz yo pre. Pa gen pwoblèm. Kenpòt lè w mèt rele m. E m ta renmen pou nan menm plas Lova. Epi Fò w pa fè m tankou Lova, paske Lova kite travay la san l pa abise, fè m konnen. Ou konprann? M pa stil de moun sa yo. Mwen se wi se wi, wi se wi, non se non. M renmen yon moun ki travay avè m, jou w p ap travay, ou di w p ap travay. Mwen wi se wi. Depi w wè m di w wi, e pa 8 m di w, se wi. Nenpòt. Ou konprann? Epi tou, e afè kòb. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Gade banm sa m ye. Epi si w vle tout mwen menm tou, w ap jwenn. Oh, pa gen pwoblèm non, an ti wòs. Se kan nou fè moun ri sou nan menm plas, pa ka kenbe ri a. Ou konprann? Pa gen pwoblèm, ti bòs. Bon. E tout sa tou m te gen m te di w. Paske tout tan n ap pale nan telefòn, nou pa janm fè rankont. M byen kontan sa, m byen kontan wè w. Epi sa pa te retire m byen tou, lè w t al lakay ou te wè m ti dam nan. M pa t, m rapèle nou zanmi anpil. M ofri w chèz, ou pa chita. M pa t janm di si m ta travay avè w. A vwala konfyans li te ye. Non. Epi li te ka, li ka te, bèzon li ka te remonte. Epi tou. Li ka te remonte. Ah, patwon an ki ta kanpe l wi. Pa mete tout sa. Tout sa ka la, wi. Pa mete tout sa ladan. Li ta di m. Men ou menm m te kwè se yon ti jalou t ap fè nou. Ah, bon, ou pa ka lage ti sòs sou konsa. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E kòm lè a ap avanse, m gen yon lòt piwèt pou m fè. Ou konprann? Ebyen, nenpòt sa k genyen, fè m konnen. E n ap kominike nan jou la machandiz la ap antre. M gen m al remèt machandiz yo. Ah, fò m met fanm nan fanm ou. Ou pa bezwen pè. Ou wè m chwazi w. Ou pa bezwen pè, m ap ba w sèvis. Fò w jwe wòl la byen. M ap ba w sèvis. Ou kwè w ap bay sèvis la byen? Konnen w pa konnen. Konnen w pa konnen ki fanm yo rele Titi. E dan di machandiz remèt. M konn bay yo. E m pase nan bay yo deja. M kwè fò w ta kominike avè sekirite a pou l esplike w tout bagay. Pa gen pwoblèm, m ap kominike ansanm avè l. Aprè sa n ap vire la, m ap tou pale ansanm avè l patwon. Ou konprann? N ap tou vire ansanm, m ka pale ansanm avè l. M pa konnen ki chwa li, si l ap nan menm moman sa la, si l ap pwofite kominike avè w. M ap tou fè yon ti demare avè nou. Kijan travay la fonksyone paske. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Paske Lova li menm li te gentan konn tout wòl yo nèt. Ou konprann? Ebyen pa gen pwoblèm non. E m kontan wè w. Epi m ta kwè lè nou rankontre ankò. Pi bon bagay. Pi bèl afeksyon. Pi bon bagay. Ti wòs. Ebyen, ret ak Bondye. Ebyen, ok, ok, dakò, dakò, dakò. Ou konprann? Ok. Ebyen, madanm, fò nou ta fè yon ti pale paske tan an ti jan jis nan menm. Fòk nou ta fè yon ti pale, n ap tou deplase, nou ta tou pale. Wi. Ebyen, n ale. Wi, men madanm, de tout fason, n ap fè yon ti pale paske gen bagay pou n pale. Sa w konnen k pase? Paske patwon an se yon bon patwon. Depi lè ou te wè m Louko a, li te plis asepte pou li vin travay patwon pi. Paske patwon an gen kòb. Ah, bon, de bèl lajan l ap bay pou wè non, m ap bay sèvis. Ah, patwon an gen kòb. De tout fason, l ap bay sèvis. De tout fason, men mwen m gen mouvman pa m ki tèlman trè di. Fòk ou sou men w paske ti dam nan li menm te konn ban m bon sèvis. M ap ba w bon sèvis. Paske mwen menm sa m plis bezwen se moun dan di m bezwen. Paske gen de mouvman m ap fè, si nou ta jwenn yon atak lè m ap woule atè, pou ka divès wa e bal. Bon bèl bagay la, a pa bal m ba. Ah, ou pa bon bal? Non. Ebyen mwen menm tou wi. Ah, bon sèvis. Ebyen nou bon nèt. Ebyen pa gen pwoblèm. Ok, ok, ok. Se te yon plezi. Ok, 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 dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Epi ok. N ap tou deplase? Wi. Ah bon? N ap debake. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Kòman ou ye, anfòm? Wi, wi, se li menm. Mwen trè byen, e ou menm? Jodi a m te resevwa machandiz la, m pa konnen si w kwè. Bon, m ka yon zanmi m kounya, zòn nan se Iguelas. M panse ke nan kèlke minit w ap n ap kontre pou nou ka fè dil lan. Ok, ebyen m ap tann dènye repons ou paske m rapid. Dakò? Bon, pa gen pwoblèm. Ou konn baz kote m konn ye a? Ah, baz la patwon. Wè. Baz Toupwisan wi. Kèlke minit, m ap sou ou. Dakò. Ebyen ok, dakò. Ebyen ok. Wè. Nou pral demare. Ebyen ok. Sekirite, Yo fèk rele m pou yon dil la wi. N ap antre nan baz kounya? Mwen nan fè bòs mwen, m al nan bòs mwen. Anben, ann ale. Ok, ale bòs la.